fèmen kote m te fè. Nou pral di e fristran, m pa tounen a le passé. Men Ratnavi fè tout deja, rien de nouveau monchè. Si T-Kè pa t ban m de lane 2022, m vin a dans, m vin a slogan, m vwayaje, m nasyonal, m entènasyonal, kounye a m pral goumen pou de lane T-Kè. Sa k T-Kè a? T-Kè m se kè m tande papa. Ok. T-Kè m se kè m. Nou toujou pral pran de met tèt nou. Moun egri. Mwen nou toujou vin anba live moun pou nou vin pale de malpwòpte, moun bliye menm. Nou wè m pale de bagay sa yo ankò? Sa yo pa, mwen m ka ekri non m nan nenpòt bagay tou. Tout moun ka edite yon bagay wi. Nanpwen moun ki pa ka fè l kounye a, edite yon bagay. Mwen menm si m vle delane, m delane pou tèt mwen. T-Kè, T-Kè pou kont pa l, li pa edike, li pa konn sa k delane. On ane kòmanse an janvye. Men album ki sòti mwad novanm, T-Kè di yo album de lane a. Di nou tou wè se yon ekip moun fou ki fin fimen prèl yo, ki fin fè masisi, fè madivin, k ap ranse k bwè kleren. Mwen pa vin mansyone non sa. Ou wè lè m live, m ap bwè kleren, m pa mansyone non sa anba live mwen. Aprè n ap di m frekan. M pa ret sou bagay sa yo mwen menm. De lane m depann de fanatik mwen. Bon ok, si T-Kè bay moun mwad novanm de lane, mizik m sot fè la ki se mizik vodou a, bravo men piman. Mizik sa m sot fè la ki fè gwo hit a tout videyo.